Depi nou tande vwa sa, li pa lòt ke ribrik pa w la ke Haitian Music Television pote pou ou nan objektif pou toujou kenbe w okouran de tout sa k ap bouyi nan Haitian Music Industry nou an. Genyen Vanessa Désiré ki sòti yon sipèb mizik ak tout videyo ki titre Fè Kòmsi. E nou te jwenn chantè Harmonik lan ke nou tout konnen sou mizik sa ki rele Magdi. Pou ane 2022 a, li te pran tit Atis Variété Féminine de l'année puiske nou konnen li te sòti yon sipèb albòm ki te rele Fòs e nou te menm wè li sòti plizyè mizik ak tout videyo tankou M pap tounen, Crush la epi Haitian Queen. E nou menm, kisa nou panse de mizik la atis la fèk lage a? E si gen yon lòt tit ou t ap ba li apre Atis Variété Féminine de l'année, kisa l t ap ye? Pa bliye kite opinyon pa w la nan kòmantè.